Yon lè, m ap temwanye. Ede m priye. Ankò, pa gen chans pou yo. On nèg ou pa ka nan yon kay, gon pakèt timoun nan yon kay, ou gen bòbòt manman nan men w, ou al sou pitit madanm nan, w ap plimen l byen plimen. Rasi. Sa di, sa di. Bòbòt manman rasi. Ok. E sa k pa. Wè, w al sou pitit la, w ap plimen l byen plimen tou. E nan, menm mwen te di, wè Mendel di sa la, nan entèvansyon m nan m te di sa. M di nan tout videyo yo, je misye se nan bouda tifi a l rete sèlman. Je misye nan bouda tifi a l rete sèlman menn. Misye p ap gade lòt kote. Misye sipoze pran enjeksyon. Anpil nèg ap vin la, ap vin pran, ap vin defann misye. Misye se yon vakabon moun sal misye ye mesye. Nou fè moun wont nan sosyete a mesye. Hein? Mwen m pa pran pye avèk sa l fè a tou man. Jamè. Jamè! Se pa posib sa! Pa gen moun ki. Moun a e si ti bib sa t ansent la mezanmi. Nou pa ka pale jan w pale a because we don't really know. Ou konprann? Nou pa ka ale dirèk jan ke w. Depi w ap di m pa ka pale jan m pale a se paske ou menm w ap fè l tou. Non, pa di sa. Timoun yo bay manti. Nan lè timoun yo, timoun yo bay manti. Non, ti bib sa banm di w, timoun konsa papa ap tap byen pran swen piblik konsa, sa papa tap moutre a, l pa ta ka leve l al fè w manti konsa sou papa. M pa konn Hey, Mendel, Mendel, tande, pou tout moun sou live la, eskize, bonswa tout moun. Mwen menm mwen se yon manman pitit. M pral di nou yon bagay ki rive m an 2024. E sa fè anvan nou aji, fòk nou reflechi. Wè timoun yo lè yo bezwen pran libète yo, lè yo bezwen pran nèg yo, pa gon bagay yo pap fè. Pa gen anyen yo pap fè sou ni manman ni papa. Ou wè ka mwen nan moman sa, sa te rive m nan, si m te gen nèg nan kay, m tap m te ka nan pwoblèm. Men chans pou mwen, mwen te. Mwen, bare kadejakè, bò isi a nou pa kenbe kras. Lestomak glise nou gen bò isi a. Sèl bagay zanmi nou, afè pa nou nou kenbe, nou pa kenbe anyen. Apre sa, chawony nan lari a m ap lage l, afè pa m m ap lage l. Pa okipe nou. Bare kadejakè! Al nan prizon chawony vye bagay. Li manyen timoun yo, yo mande kisa k gen la. Misye ap manyen timoun yo anndan. Pwòp pitit ou ankò pou ap manyen? Pwòp pitit li lap manyen yo anndan kay la. Epi timoun yo fin grandi ankò wi. Yo bay misye prizon, misye nan prizon la depi 9, 29, 29 ya pase, ya, 29 septanm, misye bouk depi 29 septanm, charge yo bay misye se sexual assault nan timoun, sa vle di lap manyen timoun yo, ou pa janm konnen lap pase dwèt li nan bòbòt timoun yo, vye ba. Sou li menm. Ki moun ki sote sou li? Yap pale l nan Facebook lan la men non gwoup la depi whatever sal ye a yap mete l nan gwoup. Mèsi, mèsi wi e avoka. Yeah se konsa mwen ye se paske ou konnen m gon pakèt dosye a jere. Avoka bon bagay ou ye ou byen jere nou la. Yeah m gon pakèt. Sote yo sote lap konyen timoun nan. Gigi banm di w yon bagay ke l anvè ou non cheri ou vin avè l an premye se mwen t voye l bay Christina se mwen t voye l bay Kerry m voye l bay John Kerry ou vin avè l an premye cheri. Yo pral fè kòb yo pap menm ba ou menm ladann. Tann mwen, se sote yo sote sou misye. Yes, yo sote, yo sote sou li menm pandan lap fè aksyon an. Oh. Yes, yo sote sou li menm paske ya, yes, m gen lenpresyon se sou youn nan pi piti yo, yo poko di egzakteman, men pawòl la ap pale sou E se egzakteman. Yeah. Li pèdi vijinite ti la. Se pa nou ki poste. The King wap swiv baz. Se pa nou ki poste imaj nèg la non. Mwen m reponn li, m di se pa nou menm ki te poste bagay la sou entènèt. Nou wè sa, yo arete misye vre. Men yo pa gen konfimasyon, misye fè sa, misye pa fè sa. Se pa di n di misye fè sa. E Fayou. Bonjou fanmi, zanmi, viewers, fans, tout moun ki nan rezo a, ki konn ap swiv Mackendy. M pa konn genyen nan nou ki pa familyarize nou avèk non Mackendy a Samy. E m konnen gen anpil nan nou ki konnen m. Mwen menm se manman Samy. Jodi a m pase nan rezo a pou m fè yon ti kout videyo pou m ka pale ansanm avèk nou paske m pa vle kite nou nan fè nwa oubyen pou n ap panse oubyen pou n tande sa moun ap di. M pran inisyativ la pou m pale avè nou pèsonèlman pou sa ke nou wè. Mugshot ke n ap nou wè agoch adwat se konfime Mackendy nan prizon. Pitit li mete l nan prizon. Pitit li al konplent nan lekòl Li fè yo vin pran pitit mwen, mete l nan prizon. Bagay la, li fresh. Gen envèstigasyon k ap mennen. M p ap elabore plis sou li. Men lè pou m elabore, m ap vini pou m rakonte nou san filtè. M ap ban nou tout detay san filtè. Paske tout pitit mwen konnen m, tout moun ki konnen m konnen m byen. M pa nan kakach manba. Kèlkeswa jan l ye a, m ap vin di nou. Alò nou menm ki wè l nan Facebook, nan TikTok, nan YouTube, ki panse mal, se nòmal. Paske Mackendy te gen anpil moun ki pa t renmen l nan Facebook lan. E pou jan Mackendy ap pran elan evolye, yeah, li te gen anpil moun ki te rayi l. Men sa k te renmen l yo, sa k te fidèl avè l yo, m ap mande nou pou nou priye pou fanmiy lan. Priye pou Mackendy espesyalman. Paske karaktè Mackendy pa sa ki di yo. Etanke manman m bon manman soutirèz, m bon manman ki tolerans. Mackendy konn sa trè byen. E tout fanmiy mwen konn sa trè byen. M bon moun, m se zewo tolerans. Mackendy pa moun ke yo ki picture la a. Mackendy pa moun ke yo chaje pou chaj sa l ap pote a. Pran ti pasyans, n ap vini. Priye pou nou, si nou ka priye. Si nou vle krisifye l, m pa gen pwoblèm ditou. Mackendy pa gen pwoblèm ditou pou l krisifye l paske se sa lavi. Si nou vle priye pou li, priye pou li. Paske yon jou, fò l deyò pou verite sòti. Alò se sa m t ap di nou. Mèsi pou moun paske gen kòmantè yo nou li, gen moun ki rete solidè. Yes, toujou rete solidè avè nou. Epi, n ap konnen kòman koze yo pase. M pwomèt nou, m ap vin di nou sa.